Jodi a 21 septanm 2022. Pèp ayisyen kòman nou ye? M salye nou wi. E m pap ret anpil. Yon ti videyo tou rapid. M egzakteman devan tèminal Varreux. Jodi an 21 septanm 2022. Jounalis kowonpi santi, jounalis visye k ap defann vant yo, k ap defann pòch yo, melanje avèk politisyen tradisyonèl visye santi kowonpi. Fo militan ki fè vi yo ap travay pou sistèm santi sa k ap di Ariel Henry peye m, m ap travay pou lajan tande pèp la, men pitit nou ap travay pou kòb la. M kanpe dèyè barikad mwen, m te di m ap kanpe dèyè l e m kanpe dèyè barikad mwen. E nou konn lè Ayisyen fache gon mo l renmen di, e sa k fè m pa di Ariel Henry mo a. Epi pou n pa di a gad on nèg ki lidè gad mo l ap di. Ariel Henry met granmoun sou ou, sèt fwa se sou fyèl nou ap pase. Tande, nou mèt kontinye bay ti politisyen vòlè, grangou yo kòb. Kontinye bay jounalis visye, jounalis grangou yo kòb, k ap di konsa ke nou gen kòb nan men nou pou n kraze mouvman. E nou k mouvman? Fòs revolisyonè, Jenèf an fanmi e alye. E nou k mouvman? Ariel nou nan mouda w nou menm. Epi pèp ayisyen kanpe dèyè barikad nou. Pèp ayisyen si se vre nou bezwen viv byen, nou bezwen gen dlo potab, nou bezwen gen lopital, nou bezwen gen inivèsite, nou bezwen gen lekòl pwofesyonèl. Pèp ayisyen, si se vre nou bezwen viv tankou moun pou lòt nasyon respekte nou kanpe dèyè barikad nou. Mwen menm mwen dèyè barikad mwen, m te di pèp la m ap dèyè l. Bwa n ap ba w la Ariel, ou wè. Bwa, w ap antre nan tèminal sa vre, sa vre wi, men lè nou mouri. Sou trip nou pou pase Ariel. Pèp ayisyen, moun k ap pale la rele Jimmy Cherizier, m t ap pale nan non fòs revolisyonè, Jenèf an fanmi e alye. W ap manyen nou youn, prepare w pou manyen nou tout granmoun.